Viv Ansanm ki pa rive reyisi enstale Guy Philippe nan tèt tranzisyon an malgre atak rekirant kont Palè Nasyonal yo, ebyen espwa amnisti a li prèske redui a neyan selon le constat du groupe d'experts des Nations Unies. E se nan kontèks sa 25 jen, jou menm rive twoup kenyan yo nan Pòtoprens, Barbecue, n ap site, pandan l t ap pran lapawòl o non de Viv Ansanm, ebyen te di fòk genyen dyalòg avèk gang yo, e l te mande premye minis lan klè, si l pran wout afwontman se pou peyi a l p ap bon, se plis santral pou li. Barbecue te di fòk gon chita pale, e l di PM nan se pa PM nan ki te mete zam nan men yo, se pa PM nan ki te voye zam ba yo, donk PM nan pa gen okenn enterè pou vin pran zam nan men yo, se dyaloge pou PM nan dyaloge. E 28 jen, premye minis pa enterim nan, li te voye yon mesaj ba gang yo, li te di, sese aktivite kriminèl yo a, kanpe yo, depoze zam yo, epi rekonèt otorite de Leta. E malgre apèl a dyalòg sa a, gang yo kontinye avèk aktivite kriminèl yo, e jodi a vyolans la atenn yon nivo rekò, e pandan plizyè fwa, ke l te Barbecue oubyen nenpòt lòt chèf gang, yo afiche yo antoure de yon seri de nèg ame jouk nan dan, e yo deklare ke yo prè pou konbat misyon an. E se petèt le ka pou yon pakèt lòt chèf nan Viv Ansanm. Mentnan, il reste à savoir par quel moyen, nou poko konnen. Men, gen des imaj ki montre ke gen des patrouilles, et cetera, gen yon inite o nivo de Village de Dieu, byen abiye, et cetera, ou konprann, ki di yo prè pou batay ansanm avèk Kenya yo. E ak. Youn nan pi gwo kou nou ta pral pran, se lè nèg yo desann y al peye palmantè 100 mil dola pou yo fè yon premye minis pase pou l vin fè eleksyon pou Martelly. Nou te konn sa? Laprès janm di nou sa? Nou te dèyè rido a pou n te konn sa k t ap pale? Se pa mwen nou te voye gade? Bon m pran pozisyon m pou pèp mwen pou w fache? Si m te pran 100 mil dola w t ap fache. M bloke l ou fache. Pito w fache paske m bloke l. Ou joure sa k pran 100 mil dola yo, epi kounya, epi kounya ou atake m paske m bloke l. Finalman, kisa w vle kòm pèp? Kisa w vle kòm pèp? M ta renmen konnen kisa w vle kòm pèp. Fon ti tann mwen, mwen Rikem. Kisa w vle kòm pèp? Kisa w ap chèche kòm pèp? Ou sonje Kato te fè yon live li di konsa, yo pa negosye a bandi, tiye tiye bandi. Menm Kato sa, èske ou pat wè la tèt kale, yon patnè ki rele Gracia, yon patnè ki rele Elionor. Yeah, m sonje bagay sa. M sonje nèg yo fè menm trè Kato sa te al t al defann tèt kale nan nan lè yo te arete tèt kale nan ayewopò bagay sa yo kwè li te di Kato Kato sa te di tèt kale son sitwayen. Wè depi lè, banm di w, wè lè Kato vin pran tèt kale, li vin pran tèt kale nan mitan ravin nan pou al fè paspò l, viza l, dcpj. Lè sa, si gen moun dcpj ki anba kamera k ap tande l la. Ti lapli, eskize, ti lapli, padon wi, eskize mwen. Kite m pale, kite m pale, w ap twouble m frè. W ap twouble m, w ap twouble m, kite m pale papa. Kite m pale, kite m pale, papa, kite m pale papa. Pou Jackie se fanatik Kato li ye kaporal. Li pap dakò avè w. Jackie e graton, e graton e Jackie m desann ou. E, e, talè, eskize. Mete Jackie atè, mete Jackie atè, silvouplè. Jackie, mete Jackie atè. Met Jackie atè. Gen de moun ki plas de moun la. Banm di nou. Lè sa m t anndan, m t anndan gran ravin, m te bwa nan tèt kale. Lè yo vin pran tèt kale a, lè Kato vin pran tèt kale, m konnen yo tou arete tèt kale. E dcpj fè tèt kale, fè tèt kale konnen, e dèske on pran chèf a chèf pa ka lan bif, e sak fè tèt kale ka ale, paske tèt kale te tire kou sou komisarya. Tèt kale te di non, mwen te tire sou komisarya, e te dòy ki te tire sou komisarya. Yo voye tèt kale vini. Apre sa, lè Tèt Kale ap pati, yo arete Tèt Kale. Apre sa, lè Tèt Kale ap pati, yo arete Tèt Yo arete Tèt Kale. Lè yo fin arete Tèt Kale, ki moun ki vin lage Tèt Kale ankò? Sa vle di menm sistèm nan te arete Tèt Kale, lè yo wè y ap pran Gran Ravin. Pandan m t ap goumen avèk sa, sa w wè yo fè? Yo pa lage Tèt Kale? Yo lage l. Paske fò l goumen pou sistèm nan. Paske otomatikman l vin legal. Y ap lage l. Men ou menm lapli, e men ou menm lapli, men nèg yo se konsa yo pase youn touye lòt. Bon ou menm tou, ou pa pè pou pa pase menm jan nèg sa yo, pase m kwè tou konsa nou pase nou menm. Nèg dèyè w la touye w, li moute, yo touye l, yon lòt moute. Non, blan blòk pa nan bagay konsa. E bagay, ou konprann, nou geto pa nan bagay timoun zòn li ye, ou konprann? Sa ou pa ka kontwole l non Ti Lapli. Monchè. Sa se youn nan bagay ou pa ka kontwole sa e la. Sa e bagay timoun zòn. Misye poze yon bèl kesyon wi. Sa ou pa ka kontwole l. Men mwen youn nan bagay m toujou renmen preche nèg. Timoun zòn li ye. Youn nan bagay m renmen preche nèg yo, fò nèg yo ta fè yon inyon antre yo pou yo depoze zam. Sa se youn nan bagay ki ta sove nèg yo. Jonas, kòm e pa, kòm m konnen kanpay la vin desann li, kòm nou t ap pale de, ki t ap poze kesyon de kòmsi de bagay peyi dyaspora ki antre zam, sesi sela bon. Se kesyon sa m t ap poze. Men ou konprann, sou bagay kazèk t ap fè nèg yo wè yon ta de bagay, tantan te ki chèf bandi. Ou konprann, t ap fè nèg yo wè yon ta de reyalite. Men kòm ou konprann, kòm dèlè m wè yo tèlman pa ret sou sa. Ou mèt pale sa wap pale a frèm. Monchè, youn nan bagay mwen m toujou ap veye pou chak alyans nou fè, e dezameman m ap chèche. Pase chak alyans nou fè mwen m ap veye pou m gade m wè kote n ap di kèt mesye m pral depoze zam. Pase mesye gon bagay y ap fè avè nou la an Ayiti m pa konn si nou menm nou wè l. Jwèt k ap jwe avè nou an mesye se paske yo wè yo pa ka goumen avè nou. Jou pa gen gang nan peyi an, jou pa gen tankou gwoup ame sa yo, gang, kèlkeswa kote a, kit li legal, kit li ilegal, Ayiti se youn nan peyi k ap gen pwisans wi. Pase yo p ap ka kontwole nou vrèman vre. Pase. Jonas, Jonas, Yeah, man. Jonas, ban m kou w avan lapli pran l. Ban m kou w avan lapli pran l. Tankou pa egzanp, nan kesyon remèt zam, Jonas, ou panse la, si lapli ta remèt zam, Jonas, sa vle di, ou panse yo pral padone lapli? Ban m di w, kesyon remèt zam, men sa k fè ti lapli pa ka remèt zam. Yo toujou ap mande yon gwoup, yo pa mande yon lòt gwoup. Frè m, frè m, m ap di w yon grenn bagay. Zam, nou pa gen pwoblèm pou n remèt zam. Se kesyon de espwa. Se kesyon de moun k ap dirije a. Se kesyon de sansiblite moun nan. Se kesyon travay li. Nou wè se yon moun ki la pou popilasyon, ki vin fè peyi. Zam yo pa itil nou anyen ankò menn. Non, remèt zam nan, se pa travay. Se pa sa, remèt zam nan, tout moun ap regle aktivite yo. La se peyi k ap fèt. Sa vle di m pa gen pwoblèm. Yo vle arete m, yo arete m. Rezon fè w pa p remèt zam, rezon fè w pa p remèt zam. Bon peyi. Rezon k fè w pap remèt zam paske w konnen gon gwoup y ap pran l nan men l, gon gwoup yo pap pran l nan men l. Sa sèlman pwen final. Non, Jonas, m tou di, m tou reponn misye, m reponn misye pou kesyon an global. M tou reponn li global. M reponn li global. Ou t ap reponn li nan yon sans, mwen m tou reponn li global. M di w a gen moun ki vin fè peyi, ki la pou Ayiti, ki renmen Ayisyen. Nou santi dyalòg l ap fè yo. Nou santi komite l fè yo k ap vin chita nan geto, pale a moun yo. Nou wè nou gen espwa. Nou wè peyi a koumanse ap devlope sou yon lòt ray. Yo, zam yo pa gentan. Zam yo gade, e gade gade ou wè zam yo prale konsa foup foup. Non men lapli gon bagay, men on nèg ki vin fè peyi vre, on nèg ki vin fè peyi vre, e pa al nan remèt zam avèw non se elimine w lap ye wi. Ah. Misye ap pale, ap pale de. Non tande, tande, tande. Bandi pa ka mouri konsa, pa fè sa, pa fè sa. Sesi se lòt bò. Nan peyi ou ye a menm, gen mafya wi. Si w Etazini gen mafya wi menn. Leta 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 la pou leta la pou veye tout bagay wi. Pa di kote nenpòt jan nèg la fè sak la menn. Detektif lan bouda tout moun nan boudal epi tou fò yo jwenn li wi. Si l pa kite peyi a wi byen rapid wi. Yap jwenn li wi. Men si peyi nou an gen leta li menm. M dakò. Non men m dakò ak sa w di a wi. Banm di w frè, se ti e ti rezèv sa k fè nèg yo poko fin pran fin vann peyi a pou fin pran kòb la nèt. On ti rezèv ki rete grenn nou menm wi menn kap defann la. Pa gen opozisyon ankò non frè. Ki nou menm? Sèl nou ki nou menm kap defann la ou di ki nou menm. Sèl nou menm. Se pa nou menm avèk tout nèg yo pa gentan fin pran lò yo ale deja. Nèg yo pa gentan fin pran richès yo ale deja menn. Se pa estrateji sa kap fèt la pou wè pou ka destabilize peyi a nèt. Apre sa pou wè pou yo fè sa ap fè a. Nap sou men nou wi. Nou pran pòz nou egare nou pa wè danje nap sou men nou. Ok. Nou wè nou pa vle sou men nou. Jounen jodi a on bagay ki trè trè senp. Nou sou kont nou sou kont nou sou kont ameriken an nan amerik la nou ye. Ou konprann? E nan amerik la nou ye. Poukisa jounen jodi a Jovenel mouri ou wè yo te bay sò yo te bay fòs? Hein ou èske ou wè yo te bay fòs? Jounen jodi a yo pran yo pran yo pran wè sa y al chache on ti nwa menm jan avè w yo pran vin met anfas ou manti son ti yo pran ti gwoup moun sa yo pou yo ka jere afè pouvwa pou yo wè si afè eleksyon Ou konprann pou yo klanmse peyi a pou yo fè sa yo bezwen fè a tande frè. Men lapli, lè w tande. Pa gen eleksyon nan peyi a gen bagay gen ou tande bagay ki pa ka fèt nan peyi a la tande granmoun. Lapli, lè w tande fòs la t ap vini, ki w te konprann sa? Ou pa pè la? Ou pa t pè lapli? Lè w tande fòs la ap vini, vin met lapè Ayiti. Yo, e zam ki nan men nou konbatan nou ye frè. Lapli abitye a sistèm nan mesye. Te gentan konnen fòs la pap vin regle anyen. Se kòman l pral pè? Li pap pè. E gade kòm pou timoun piti menn. Bon fòs la gen pou jwe nèg yo pou lapli pè. Yo, yon nèg ki pase anba, yo, yon nèg ki pase anba men phtk men nou sot vivan, yon ti bagay piti li ye non frè. Lapli, Ou enpozan estrateji ki byen kanpe, ki byen fòme, ki gen tout monopòl la nan men yo menm. Ou kòmsi nèg gen sot vivan, kon se konsa konsa l ye. Mesye, si minista pa t retire nèg yo, e pa fòs Kenya k pral retire nèg yo. Minista te plis menm. Paske sonje m te di sa depi. Depi lè fon de minista te vini, m te gentan wè jwèt k ap jwe a. Jonas, sou minista, Jonas, sou minista Gran Ravin potko konsa, kon jan ye a la. Ou pa t konnen, ou pa t konnen, frè m. Ou pa t konnen. Pa gen ti manchèt? Non, men, non, men, lapli, lapli, premye sib la te Site Solèy li te ye, Site Solèy li te ye, Site Solèy li te ye, lapli, Site Solèy li te ye. Epòk minista m te nan Vilaj de Dye. Gen minista ki te vini sou 2004, te gen Widmay alepòk sa. Gen minista ki te vini, minista te sou tè a toujou, sou sòl la toujou, tout epòk Adli. Bon m di nou gon bagay mwen viv, gon evènman m viv sou Adli, m sezi bagay sa wi. E lè sa m wè nèg sa yo pa vin regle anyen ki serye wi mèt la. Tande, yo arete yon patnè k rele Kolonèl. Kolonèl la, misye te gen yon non yo rele Wozmon. Hum. Daprè m tande, m tande sitwayen sa wi. Gen de mo ki deranje men tande sitwayen sa. Mwen menm, mwen menm ap vini, m ap vini. Kiyès k ap vini? Ayisyen parèy mwen k ap vin dèyè pou yo touye m. E gouvènman an k ap fè sa. Nou pa ka pise lakay nou. Se pou n al chache kote chyen yo ye, nèg ki minis, nèg ki direktè jeneral, nèg ki lan krèy lan. Al chache kote tout moun ki kote Garry Conille yo, se lakay yo pou n ale. Kòmanse al koupe tèt chyen sa yo. Bagay la twòp. Se sa fristrasyon, l ap eksprime l. Pou tout moun deside, y ap kite kay yo, pa konn ki bò pou yo ale. Li lè l tan kounye a la, moun sa yo pou n kòmanse al lakay yo. Jwenn minis lan. Garry Conille kote l ye an, chache konn kote yo ye. Kòmanse al moutre yo ke n ka koupe tèt chyen yo. Sa wè tout moun pè. On pil bann fatra nan krèy lan. Lesly Voltaire prèske mouri vye chyen sa. Yo pa ka fè anyen. E pa nou k ap kouri. Chyen sa yo kòmanse al chache kote yo ye. Kòmanse al chache kote yo ye. Vous suivez Kòmanse al chache konn kote yo ye. E yo pe se yo se yo. Lakay chyen sa yo pou n ale. Gyèt manman yo. Min yo fe. E kouche m dekouche. Tout moun lakay mwen ap kouri yo pa konn ki bò pou yo ale. Yo pa konn ki bò pou yo ale. Lè ti Voltè kouri gyèt manman w. Lè ti Voltè kouri gyèt manman w. Garry Conille Baptiste yo kouri gyèt manman w. Fout mwen pwoblèm. Mezi viv! Mezi viv! Nou pa ka pou n tounen yon pil bann flatè pou n ap travay pou blan! Tout sa blan di nou, nou aksepte l! Koulègyèt manman nou! M enève! M pa jwenn ou! M pa jwenn ou l ap koupe tèt ou! Esti Vòltè! M pa jwenn ou la Garry Conille! M ap fout gyèt manman nou! M enève m pa kapab ankò. M pa kapab ankò. M fout enève. Koulègyèt manman nou. Fout banm lapè nan peyi m. Fè peyi m mache. M bezwen viv. Dominiken ap banm pwoblèm. Tout kote m ale y ap banm pwoblèm. M lakay mwen m ap dòmi. Tout moun ap di anmwe anmwe men mwen men ap vini men ap vini. Kiyès k ap vini? Ayisyen parèy mwen k ap vin dèyè pou yo touye m. E gouvènman an k ap fè sa. Nou pa ka kite lakay nou. Se pou n al chache kote chyen yo ye, nèg ki minis, nèg ki direktè jeneral, nèg ki lan krèy lan. Al chache kote tout moun ki kote Garry Conille yo. Se lakay yo pou n ale. Kòmanse al koupe tèt chyen sa yo. Bagay la twòp. Pou tout moun deside y ap kite kay yo pa konn ki bò pou yo ale. Li lè l tan kounye a la moun sa yo pou n kòmanse al lakay yo. Jwenn minis lan. Garry Conille kote l ye an. Chache konn kote yo ye. Kòmanse al moutre yo ke n ka koupe tèt chyen yo. Sa wè tout moun pè. On pil bann fatra nan krèy lan. Kolangyèt manman nou tout nèt! Nou pa kapab! Fò n konprann ke n pa kapab! Kolangyèt manman nou tout nèt!